la n ap kontinye avèk kòman ke relasyon toksik ap afekte sante ou, ok? Nou te kòmanse, nou te wè kòman ke li kapab ba w ipètansyon, dyabèt, obezite, li kapab ba ou, anfèt, dyabèt tip 2, dyabèt tip 2, fò m presize, paske gen dyabèt tip 1 an, ki se li menm ki pa gen menm mekanism de survenue avèk dyabèt tip 2 an, li menm ki lye a rezistans a ensilin, epi dyabèt tip 1 an li menm ki se yon destriksyon oto-imin de selil ki nan pankreya a e ki pa ka sekrete ensilin. Men nan tip 2 a, li ensilin nan la, men tisi yo rezistan a li menm, yo p ap reponn a ensilin nan pou yo al bese to sik lan. E ensilin nan tou se yon òmòn ki gen anpil efè. M ta kab di se yon òmòn twofik. Kòman m ta di sa? Yon òmòn anabolik. Kote ke li pèmèt ou sentetize de grès. Li pèmèt ou stoke grès. Se sa. Donk, yon pakèt koze. Nou te di ke tou, relasyon toksik lan ap ba ou, ap mete w an eta d'ipèvijilans, tankou moun ki fè PTSD, ki se Post Traumatic Stress Syndrome Disorder. Kote ke moun sa yo, se de moun ki te veki de bagay terib e ki mentenan genyen kèk fwa yo konn ap reviv sa yo te viv yo. Gen de lè, yo gen, se sa ou wè ke yo rele flashback, ou wè kote ke yon epizòd nan sa yo te viv la vin nan tèt yo, epi imedyatman yo genyen menm eta de strès, de panik ke yo te genyen lè yo te viv evènman an. Tankou mwen menm, mwen te gen yon bon ti PTSD aprè 12 janvye. M kwè jiska dat kèk lè mwen genyen kèk efè. Kòmsi m sonje kèk epizòd 12 janvye, epi imedyatman mwen gen yon ti reyaksyon. Men mwen toujou kapab retounen a la nòmal pou m pa genyen menm entansite de strès la. Ou wè? Bon, tu vois? Bon, pa egzanp, si gen yon gwo bwi ki fèt, imedyatman w ap wè m sisote, paske se konsa ke mwen te afwonte 12 janvye, se te yon gwo bwi m te tande pandan ke m t ap kondwi. Ok? Donk, ou wè ke PTSD an, anpil moun genyen l. Ebyen, anpil moun ki pase nan relasyon toksik avèk narcissisque, yo genyen PTSD sa a. PTSD sa a, se strès lan m di nou ke relasyon toksik lan mete w ladann nan. Ou gen dwa ap mache konsa, ou tande yon vwa epi ki raple w vwa narcissisque lan ki t ap rele sou ou, ki t an kolè sou ou. Bon, li gen dwa se paran w tou, si w te grandi avèk de paran ki te narcissisque e ki te konn toujou ap rele sou ou, ap fè de kolè sou ou, ou konprann? Donk, sa kapab twomatize w konsa. E gen de lè moun, pa egzanp, ki gen PTSD, yo konn ap fè de rèv. Men yon lòt konpozant ankò. De rèv ke ou wè ke yo rele nightmare, cauchemar. Bon, pa egzanp, yo gen dwa wè de moun ap vin goumen avè yo. M konnen nou. Anpil fwa nou konn ap di nou reve moun vin batay avè nou, se zonbi yo voye goumen avè nou. Epi nou gentan ap imajine se vwazen sa, se zanmi an, se son fanmi k ap voye zonbi vin bat nou, vin goumen avè nou. E gen de lè se kochma n ap fè ki pa gen anyen pou wè avèk bagay konsa. Mwen menm pa, mwen menm se yon moun ki, m pa kont kwayans pèsonn, nan tout sa moun vle kwè ou kwè yo. Konprann? Men mwen m konnen ke gen de bagay, yo jis syantifik. Yo jis syantifik, yo pa mistik vre. Bon, gen bagay, pa di ke tout bagay syantifik, men gen anpil bagay nou kalifye de mistik ki pa gen anyen de mistik. Donk se sa, m ap gade. M konn wè de moun ki gen sa yo rele de twoub disosyatif, dissociative disorder. De moun ki gen de twoub disosyatif, kote ke moun nan disosye. Lontan yo te konn rele l doub pèsonalite, bagay konsa. Men yo plis konn al pale de depèsonalizasyon oubyen de dissociative disorder, kote ke moun nan, li, se kòmsi gon lòt antite ki nan li k ap entèraji. Lè ke blan yo gen tip de bagay sa a, yo menm, yo egocentric avèk eksperyans de disosyasyon an. Ou wè, mwen sonje, mwen gen moun ki konn yo menm, yo di w wi, se tèl moun. Ou wè, l ap pale avè w, li di w, li rele tèl jan, li gen tèl bagay li vle fè, li gen tèl bagay. Men, gen de mezi pou w kapab, dè entèvansyon sansoryèl pou fè pou ramne moun nan a la reyalite vrè e vrè pèsòn li. Sa vle di ke gen anpil bagay psikyatrik, mezanmi, ke nou foure mwen nan mistik ki gen dwa pa gen anyen de mistik, hein. Epi tanpri souple pa di ke m ap pran pòz syantifik mwen, m pa bagay. M p ap pran okenn pòz syantifik, m jis ap eksplike ke gen de bagay ki efektivman pa mistik. Voilà, c'est tout. Bon, et pour revenir à nos moutons et à nos cabris. Di nou ankò ke lè w gen PTSD an, ou kapab gen de sa yo rele nightmare, cauchemar, ou wè kote ke ou wè ou fè anpil rèv ki konn vivid, sa vle di ke yon rèv ki sanble avèk yon reyalite, hein. Oubyen ou gen flashback, ou wè kote ke ou reviv eksperyans lan, men avèk menm entansite de strès ou te genyen lè w t ap premye viv li an. E gen de moun ki konn ap eseye al gen kontwòl. Pa egzanp, moun ki te sibi vyòl, ki te sibi assault, sexual assault, konsa, e vyòl, moun wè yo te vyole, yo konn rete konsa, epi yo gon yon moman de silans ke yo pa pale, yo pa pale a moun, yo pa ka pale, paske se sèl jan pou yo eseye gen kontwòl over sa ki te rive yo a. Donk, m ta di in a nutshell, relasyon avèk narcissiste oubyen relasyon avèk yon moun ki toksik, ki gen de trè narcissiste, se pa yon relasyon ki jwèt li ye. Se yon relasyon ki konplike, extremely dysfunctional, e ki anksiyojèn, sa vle di ke ki jenere anksyete avèk strès.